Salut tout moun, sa kap fèt, byenvini sou chanèl la. Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Mwen vle remèsye nou paske nou te pran le tan pou nou te ekri m pou te mande kòman mwen ye. Mwen pa gen anyen, se jis ke mwen gen yon maryaj le 18. Nou konnen avèk maladi an, mwen te gen yon maryaj le 18, sè mennaj mwen kap marye. Maryaj la pat sipoze fèt, men yo deside marye, nou jis lwe yon kay pou maryaj lan ka fèt. Sa vle di mwen gen anpil bagay m ap regle, se sa k fè nou pa vrèman wè mwen, se sa k fè mwen yon ti jan okipe se dènye tan mwen pat poste pou nou. Men mwen pwomèt nou nan jou yo n ap jwenn vlog maryaj lan, n ap jwenn vlog lè m prale, n ap jwenn yon pakèt ti vlog sou chanèl lan. Epi pa bliye 22 ou 28 mwen gen pou m al Montréal pou m al wè fanmi m, zanmi m. So m ap gen vlog, anpil vlog k ap vini, gen anpil bèl bagay k ap vini sou chanèl la. Mwen vle pran le tan mèsi pou 1150 abone yo, malgre mwen wè ke mwen pa poste videyo, men mwen still wè fanatik yo avè m, nou still kontinye ap abone avèk chanèl la, nou still kontinye ap banm love la, e sa fè m vrèman, vrèman, vrèman plezi. Si nou poko al abone sou chanèl Yayou Rey lan, al fè sa kounya. Kila, Kila kap lage, Yayou avèk Kila lage bèl videyo e mwen wè gen anpil moun kap plenyen menm anba YouTube e chanèl Yayou a, Kila kap di kot Fritzline, nou pa wè Fritzline, sa fèm vrèman plezi e Kila soti yon bèl videyo kote lap fè reyaksyon, lap pale de Femme à la guitare ki te reponn de konvèsasyon Masima di an, si nou ta renmen konn plis, al sou paj li an epi n ap konn plis. Sijè m pote pou nou jodi an, e se yon sijè ki trè trè sansib, e mwen sonje il y a de cela 2 semèn mwen te poze kesyon ki stil de videyo timoun yo te vle pou m pote pou yo, epi mwen te jwenn plizyè repons. Mwen pral chwazi 2 pou m debat jodi an, pa pou m debat, byen pou m pote konsèy, pou m di nou avi pa m. E premye kesyon mwen te jwenn, te gen yon demwazèl ki te poze m kesyon, li te di m, èske si yon fi renmen wè fi parèy li, kankou yon fi renmen wè fi ki gen bèl dèyè, èske sa vle di ke li lesbyèn pou sa, èske sa vle di ke li renmen fi pou sa, si toutfwa l ta renmen wè yon fi? Gen 2 volè nan konvèsasyon sa, m ap pran premye volè an. Si toutfwa ou renmen fi, kòmsi pa renmen fi, men si toutfwa moun nan renmen wè fi ki gen gwo dèyè, l renmen wè fi ki gen gwo tete, èske sa vle di li renmen fi pou sa? Repons pa m nan se non, sa pa vle di ke ou lesbyèn pou sa, sa pa vle di ke ou madivin pou sa. Si toutfwa ou gen dwa wè yon zanmi w ki gen gwo dèyè. Gen moun ki renmen wè moun de nati. Sitou moun Bondye pa ba yo dèyè. Ok, sitou moun, kòmsi ou gen dwa gen yon best friend ou yon zanmi w li gen gwo dèyè epi ou menm ou pa gen menm gwo dèyè ansanm avè l. Ou jis renmen wè fòm moun nan, ou jis renmen wè tete moun nan, ou toujou ap felisite moun nan. Men pa kont, gen moun ou felisite ki pran sa otreman. Sitou lè yon fi felisite yon fi, li di, oh, ou gen gwo bèl dèyè, ou gen bèl fòm. Gen moun ki pran sa otreman, men poutan, dèfwa ça ne veut rien dire. Dèfwa se jis yon konpliman, dèfwa se jis de l'appréciation. Sa pa vle di ke w renmen fi pou sa, si w renmen wè fi ki gen gwo dèyè, si w renmen wè fi ki bèl, ki toujou santi bon, fi ki pwòp, fi ki konn abiye, fi ki klas. Gen fi ki renmen wè fi parèy yo lè yo klas. Tankou mwen menm, m renmen wè moun ki abiye klas, m renmen wè moun ki fre, m renmen wè moun ki santi bon. M renmen wè moun, menm lè moun nan pa gen kòb, men li fè efò avèk tèt li, ou wè moun sa toujou bèl, li toujou fre, li toujou santi bon. M renmen wè fi ki klas. Men, si toutfwa ou renmen wè moun nan, lefè ke li gen gwo dèyè ou lefè ke li bèl, ou li nan stil ou, ou gen santiman pou li, sa se autre chose. Si w gen yon feeling ki devlope, yon santiman ki devlope, sa yo rele l'amour, si kòmsi w santi moun sa lè w bò kote l, lè l ap pale ansanm avè w, lè l ap pale ansanm avè w, kòmsi lè l ap pale ansanm avè w, ou wè ou reyaji yon lòt fason, ou wè moun sa, ou pwotektris, sa yo rele pwotektris lan. Si w wè ou renmen pwoteje moun sa, ou toujou ap fè jalouzi pou li, se ke wi gon lanmou k ap devlope. Si w santi w gen santiman, oubyen w gen feeling pou moun sa, ou mèt konnen gen yon lanmou egzakteman k ap devlope. Ou wè w se yon moun ki pwotektris, kòmsi w ap pwoteje moun nan, w ap fè jalouzi pou li, egzakteman, se egzakteman konnen gon santiman, gen yon lanmou k ap devlope. Men si toutfwa pa gen sa yo, se jis ant amitye. Dèfwa konn gen relasyon amitye ki soti avèk yon relasyon serye. Paske pa bliye, Gen yon moun ou zanmi ansanm avè l, ou pral gen 10 an, 15 an zanmi ansanm avèk moun sa. Moun sa li konn tout sekrè w, li konn tout afè w, li konnen tout ti bagay ou. Moun sa ap toujou vle fè jalouzi pou ou. L ap toujou si l wè w nan bra yon lòt moun, sitou yon moun ki pa merite w, l ap toujou vle fè jalouzi pou ou. Men sa pa vle di ke rezon m sot ba nou yo, si tout fwa ou wè pa gen feeling, pa gen santiman, ça ne veut rien dire, ok? Sa pa vle di ke le fè ke ou renmen wè yon moun ki gen bèl fòm won, yon moun ki byen kanpe, yon moun ki si, sa vle di ke ou renmen moun sa pou ou, oubyen ou ta renmen nan relasyon ansanm avèk moun sa, oubyen ou renmen moun sa. Non, pa toutafè. Men pa kont, s'il y a des sentiments, il y a des jalousies, epi ou son moun ki trè pwotektris, w ap bat, ou toujou ap fè jalouzi lè moun sa pale avèk moun sa, ou toujou ap fè jalouzi pou nenpòt ti bagay. C'est sûr qu'il y a plus que de l'amitié, il y a de l'amour aussi. Paske yon moun ki pa renmen yon moun p ap janm eseye pwoteje moun sa, p ap janm eseye chèche yon bagay ki bon pou moun sa. Si toutfwa moun sa, egzanp, ta menm nan relasyon ansanm avèk yon moun, moun sa wè moun sa jalouz on ne peut plus, ou mèt konnen c'est sûr et certain genyen yon santiman k ap devlope ki plis ke amitye, men sa pa vle di ke le fè ke w renmen wè moun nan, ou renmen wè fòm ni, ou renmen ke gon bagay ke w renmen, ou renmen ou renmen sa pou sa. Non, sa pa vle di sa. Men pa kont, si toutfwa ou wè ou gen yon santiman, ou wè ou gen yon feeling, ou wè moun sa lè w bò kote l, se yon lòt bagay, ou wè moun sa kòmsi lè w ap pale ansanm avè l se yon lòt bagay, se pa menm bagay avèk kòmsi pami lòt tout zanmi ou genyen yo. C'est sûr et certain ou mèt konnen ke met nan tèt ou, se yon bagay ke w ap fui, se yon bagay ke ou vle elwanye w, nan tèt pa w w ap di èske se vre? Non, m pa kwè se vre. Ou toujou ap pè, w ap repouse sa w resanti, ou mèt konnen wi se egzakteman se sa w ye. Egzakteman, se sa pa gen dout ditou. Oubyen ou gen dwa jis kiryèz, pafwa nou kiryèz, nou jis bezwen konprann poukisa, nou jis bezwen wè si se vre. Ou gen dwa kiryèz, poutan ou pa sa. Men le pli souvan, men le pli souvan, se egzakteman tout deskripsyon mwen sot ba ou yo. Depi ou wè w konsa, ou zanmi avèk yon moun, w ap Kòmsi, ou gen dwa fè jalouzi pou li an amitye, ou konprann? Men depi ou depase limit, ou ale odela de la, ou mèt konnen efektivman, c'est sûr et certain, ou gon santiman, ou gon lanmou pou moun sa. Mwen swete, mwen reponn avèk repons moun ki te poze m kesyon an. Mwen swete li retwouve li ladan l, nan repons mwen ba l yo. Videyo a pa pase long, paske se te jis yon repons ki te trè trè klè. Mwen te vle fè ti videyo sa pou, m pa sonje non moun nan ki te poze m kesyon an, men se te sou Instagram li te poze m kesyon an, li te bezwen yon repons pou l te konnen kisa pou l fè. Antouka ti cheri, mwen swete m reponn ou. M swete m pa fè kè w sote tou. Si toutfwa ou wè se yon moun ki jalouz, ki pwotektris, ki Kòman m te ka di sa? Ou mèt konnen ke gon bagay pou al chèche konnen, ou mèt konnen gon zo pou al fouye nan kalalou an pou chèche konnen egzakteman kisa k ap pase. Mwen swete mwen reponn avèk kesyon ou te poze m nan. So, se la m ap mete fen avèk videyo, premye videyo an. Mwen ap mete plizyè videyo avèk kesyon repons ke nou te poze mwen sou Instagram. M ap reponn nou epi m ap mete repons yo sou YouTube la pou nou. Mwen espere ou jwenn repons avèk kesyon sa ou te poze m nan. Mwen espere ou satisfè de repons lan. Epi n ap wè nan yon lòt videyo. Pa bliye abòne avèk chanèl mwen an. Mwen nan 1150 abòne. Mwen ta renmen wè 2K trè byento. Pa bliye abòne, like, pataje videyo yo. Gen anpil bèl videyo sou chanèl lan pou nou kontinye gade. Like yo, pataje yo avèk zanmi, avèk fanmi, avèk tout moun nou konnen. Enpòtan se abòne avèk chanèl lan. N ap wè nan yon next videyo.